Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jodi a nou prale fè chokola lakay, chokola Ayiti, boul chokola sa ke prèske nou tout renmen anpil. Donk, kisa n ap gen bezwen pou nou kapab prepare chokola? Se 2 boul chokola, byen si. M ap itilize 2 sèlman. Ok, yo pa vrèman twò gwo, donk m itilize 2. N ap gen bezwen miskad. Si w gen àn etwale tou, li vrèman enpòtan. Kòm mwen pa gen, m ajoute fèy lorèl la. M pral ajoute yon ti zès sitwon paske m renmen lè l gen gou a. E n ap gen bezwen yon ti pense sèl. Ok, donk, epi n ap gen bezwen kanèl. N ap gen bezwen sik, lèt. Mwen te bliye mete esans lan la, men wi, nou pral ajoute esans e nou kapab ajoute yon ti bè tou. Donk, se pratikman tout sa n ap gen bezwen pou nou kapab fè chokola. Sa nou fè, nou mete dlo nou sou dife. Mwen ajoute 2 fèy lorèl yo ke nou konnen ki santi bon anpil e ki bay bon gou. Mwen ajoute kanèl. Mwen pral ajoute ti po sitwon an. Nou konnen jan li vrèman bon lè n ap fè preparasyon sikre nou yo. Epi, mwen pral ajoute chokola. M sèlman kite l fè yon ti bouyi anviwon 1 ou 2 minit, epi mwen ajoute chokola. Gen moun ki konn mete ti jenjanm ladan l. Si toutfwa ou renmen lè li gen gou jenjanm nan, ou kapab toujou fè sa. Sinon, ou kapab pa mete l menm jan ansanm avèk mwen. Dakò? Epi, gen moun ki konn graje chokola tou, men m pa fè sa. Apre sa, mwen kite l bouyi. Dèke chokola a fin fonn, mwen etenn dife a. Epi, kounye a, mwen prale koule li. M ap koule l paske mwen wè li gen anpil ma ladan l, donk m ap koule l. Men fòk mwen di w gen chokola ki pa nesesite sa vrèman. Gen chokola ki pa nesesite sa, e gen moun tou ki pa renmen koule l, ki renmen lè li gen anpil ma ladan l. Donk, à vrai dire, nou konnen kòman kwizin ye, anfèt, dèfwa se jan moun nan renmen, jan li renmen l lan, se konsa li fè l, ok? Donk, si toutfwa ou renmen lè li gen anpil ma, kòmsi pou santi ti grenn chokola yo anba lang ou, ou kapab pa koule l, ok? Mwen menm, mwen koule li, byenke paswa m nan pa twò fen pase sa, donk ap gen ti ma k ap rete kanmenm. Men dèke mwen fin koule li kounya, mwen prale retounen mete l sou dife ankò pou nou kapab kontinye. La, m ap jete kanèl sa, m pral mete lòt apre sa. Dèke nou fin koule li, kounya la menm nan, mwen prale mete bonm nan sou dife ankò, m ap vide chokola ladan l, epi pou mwen kapab ajoute lòt engredyan yo. Lòt engredyan yo ki se lèt la, ok, n ap ajoute yon ti pense sèl, pa twòp, men ki enpòtan anpil paske li leve gou a, li soutni gou a. Nou ajoute 2 baton kanèl ankò. Apre sa, mwen pral ajoute, alò mwen graje yon ti poud miskad epi m ajoute l. Mwen twouve ke lè m achte miskad la an poud, kòmsi gou a pa menm. Mwen pa konn pou ki rezon. Donk se sa k fè mwen prefere graje li epi mwen ajoute l. Apre sa, nou ajoute ti bè a ki pa vrèman obligatwa, men ki ba l yon ti gou. Nou ajoute esans lan, nou ajoute sik. Vrèman kontwole sik la, paske nou pa bezwen yon chokola twò dous, ok? Lesansyèl, se pou chokola a gen yon ti nivo sik nòmal, men li pa dwe twò dous, ok? Apre sa, kounya, nou prale kite li bouyi anviwon 10 minit. Gen moun ki renmen lè chokola vrèman, vrèman pwès, se sa k fè yo konn ajoute farin ladan. Men nou menm nou p ap fè sa paske nou twouve ke li nòmal konsa, nou renmen li konsa. Men, jan nou di a, kwizin vrèman laj e chak moun fè ti afè yo jan yo renmen. Lesansyèl, nou jis ba w ide kòman nou menm nou fè l. Epi ou menm, ou kapab pataje avèk nou tou kòman ou menm ou fè l, kòman ou menm ou renmen l. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, pataje ti videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou tout, à la prochaine.